Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen son lòt detay, yon lòt analiz ke nou vin fè konsènan videyo ke m te lage ki te pale de Mikaben Full Bass la, e atis la ekri nou, atis la kòmante, e atis la sa ta sanble fache e menm di ke l ap report chanèl la. Donk se poutèt sa nou fè videyo a pou nou klarifye tout bagay e pou nou mete atis la nan liy ni. Donk gade ti videyo sa pou wè kijan pou abòne chanèl la, n ap tounen. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Hola mis amores, kòman nou ye? Se aktris paw la, DS Neyou, aktris mwen renmen anpil la. Jodi a m vin avèk yon gwo tonton nouvèl pou nou, kote ke Bravo Haiti pral simaye kado sou nou. Kòman nap fè sa? Nap lage 3 ou 4 videyo sou chanèl la. 3 premye moun ki kòmante anba videyo sa yo, se pou moun sa yo nap mete minit telefòn. Si wap. Ebyen, jan nou sot gade l la la, Bravo Haiti sou YouTube, se li kap bay kat de rechaj nan moman an la. Al sou Bravo Haiti, kòmante dènye videyo ke yo lage a, oubyen nap jwenn link lan anba videyo sa, pou nou kapab patisipe nan kat ke Bravo Haiti ap bay la. Donk, jan nou te di l la, aktyalite ke nou pote a se konsènan videyo ke nou te fè, ki te gen rapò avèk Full Bass e Mikaben. Donk, kisa k pase? Atis la voye pye, atis la kòmante, atis la di anpil bagay, atis la di ke l ap report chanèl la, n ap pèdi chanèl la, tou sa, poukisa? Donk, poukisa? E pwoblèm nan, se pa nou menm li ye, pwoblèm nan se moun ki pale nan videyo a. Se Gangdi. E pwoblèm nan se videyo a ke l ye, se li k di tout bagay. Donk, si w fache tout bon vre, antanke atis, al sou Instagram, tape Gandhi, w ap wè videyo a jan ke nou sot mete l la. Epi ekri Gandhi, di l menm bagay la, di l w ap report Instagram ni, w ap report li, w ap rele l lajistis. Paske 2 nèg sa yo nan yon live ki t ap bay esplikasyon an. Se pa Pam TV, Pam TV tou senpleman fè yon mesaj pase. Misye fache poutèt sa. Donk, m ap fè tout fanatik yo konnen ke videyo a se pa ni strike, ni copyright, ni anyen ki genyen ki fè nou siprime videyo a. Nou siprime videyo a se paske staff la reflechi, staff la fè yon analiz e vizaj misye, videyo misye te nan videyo a vrèman. Donk, imaj misye ak imaj misye li ka fè kèk trik. Byen ke YouTube pa rekòmande bagay sa yo paske depi pa gen vwa, depi pa gen yon deklarasyon k fèt, paske mwen m rete an kondisyonèl. M di selon sa m konnen, selon sa m wè, selon sa m tande, men kisa l ye. M pa fè okenn akizasyon sou misye. Donk, e yonn nan pwoblèm ankò ki genyen, se paske nou fè l an kreyòl. Donk, manke agiman, e misye p ap jwenn twòp, nou p ap jwenn twòp agiman pou n ta esplike YouTube, men kisa n esplike nan chanèl la. Donk, si se te an fransè ke l te ye oubyen an anglè ke l te ye, misye pa t ap ka fè sa pou l ta gen pou l fè yo vrèman. Paske misye pa t ap ka report chanèl la, misye pa t ap ka ban nou strike, paske politik YouTube la se kopye yon bagay, repwodui l ankò menm jan. Se kreyatè ke n ye, nou menm se kreye n kreye. Nou pran tout ti bagay ki enpòtan yo, nou kreye. Donk se sa ki kreyatè a. Donk nou pa mete mizik misye, nou pa mete ankenn bagay misye. Sof erè ke n fè, nou mete foto misye nan minyati a, nou mete imaj misye ki t ap pase nan videyo a. Se 2 rezon sa yo ki fè n siprime videyo a. Se pa okenn presyon, se pa okenn bagay misye di. Dayè misye pa gen ase prèv pou l ta report chanèl la, ni pou l ta ban nou strike. Misye pa gen okenn konteni. Misye t ap ekri YouTube, YouTube pa t ap okipe l. Paske YouTube t ap analize avan, depi l wè sa w di a, se pa mwen k di l, donk ou t ap nan pwoblèm. Donk, kisa k pase ki fè ke nou menm nou siprime chanèl la, se sa m sot esplike nou an. Men misye pa konprann yon bagay, m te panse misye pi entelijan ke sa, misye te konprann YouTube pi byen oubyen entènèt pi byen antanke yon atis ki avanse, oubyen antanke yon pèsonaj piblik ki konn wè ke valè buzz k ap fèt sou Migos, valè buzz k ap fèt sou lòt atis, valè pale youtubè pale. Misye konnen bagay sa yo, misye konn moute sou YouTube, li konn wè bagay yo, YouTube pa janm report, YouTube pa janm delete video, YouTube pa janm fè anyen. Poukisa? Paske sa menm fè pati de endistri a, sa menm fè pati de mache a. Se sa misye pa konprann. Buzz, aktyalite sa fè pati de li. E ki di ke sa pa yon buzz, sa se yon bagay ke nèg la di, tou jisteman, nèg la pale l, pa gen anyen ki di si l buzz ou pa. Donk, si ou menm ou santi w konsène, ou pral, ou wè kiyès ki di l la, ou wè kiyès ki pale l la, ou pral ekri nèg la dirèkteman, ou pwopoze l kesyon. M ap konseye w fè sa silvouplè, atis la. Al sou Instagram, tape Gangdy 1, epi ekri misye an prive, mande misye sa k pase l, poukisa l site non w. Kòm mwen wè se pa m ti ou kouri kòmante, ou bay nenpòt 3 kòmantè. M ta swete wè l anba videyo a tou. Sou Instagram Gandhi an, w ap wè videyo a. Al anba l fè 3 kòmantè sa w sot fè a. Di Gandhi, w ap siprime Instagram li an. Di Gandhi, w ap voye lèt ba li. Di Gandhi, w ap rele l lajistis, li pral reponn kesyon. Paske se pa mwen k di l. Mwen m twouve sa funny anpil. Se pa mwen k di bagay yo. M tou senpleman prezante yon jounal, epi m bay moun nan pale. Misye fache poutèt sa. Donk sa fè m ri anpil. Lè m wè kòmantè yo ri, m ri. Epi m rele staff la. M ekri staff la, m di men kisa Mikaben fè, men kisa l di, men kisa l bay. Konnya staff la analize videyo a, yo di ah, nou fè yon erè, nou met imaj misye, nou mete foto misye nan minyati a, se de erè sa yo n fè. E si n pa t fè erè sa yo, nou pa t ap bezwen siprime videyo a, paske misye pa, politik YouTube la pa gen anyen pou l wè avèk sa misye ap di yo la. Donk, sa staff la di, n ap siprime videyo a, donk nou siprime l. Men pa gen anyen misye di. Fanatik yo, nou pa bezwen enkyete nou, Pam TV ap toujou la, Pam TV pa anfren okenn règ ke yo te mete, yo te di pou pa bay. Dayè nou pa fè diskriminasyon, dayè nou pa fè rasis nan videyo a, nou pa di ankenn bagay kòmsi ke YouTube mete kòm règ la. Nou tou senpleman bay yon enfòmasyon. E nou di, e lè n ap bay enfòmasyon, nou di ann tande kisa atis la di, kisa Gandhi di. Nou site non moun ki ap bay enfòmasyon an. Misye konn kiyès ki di l. Pè ou pè oubyen? Oubyen se paske w wè w a 10 000 abòne, mwen m a 30, 30, 33 000 abòne a, ou fistre? Sa k pase menm? Donk, se pou m di atis la, mete yon ti dlo nan diven w, chèche konn YouTube byen, chèche konn dwa w byen, paske bagay w ap rele, w ap rele lajistis la, bagay sa w konnen yon rans li ye. Yon rans li ye, ou vin a videyo a, m ap pase videyo a devan jij la, jij la ap wè se yon bagay m prezante. Moun ki di l la, e li jij la ap di bon poukisa w di l? Mwen menm mwen jis prezante l. Ou mèt voye lèt la, m ap tann li gason. Dayè m gen avoka disponib pou sa. M ap tann lèt la. Ekri lèt la nan non Pam TV. M ap tann li epi m pral devan jij la avèk videyo a. Kòm m tou gen la, m p ap siprime l sou telefòn mwen. M pral di jij la gade videyo a byen. Di kisa w tande m di ki kòm yon akizasyon sou misye. Èske m akize misye? M pa akize l. M tou senpleman fè yon videyo pase, fè yon enfòmasyon pase. E si jij la mande m èske m gen patant pou sa m ap fè a, m ap vin avèk patant mwen nòmalman, m ap di l wi. M te anrejistre kòm medya, kòm pwomosyon, kòm pwomotè, men nan ki bò m te anrejistre. Donk, yon gaspiyaj ou wè l fè, paske epi yo wè l peye pou l fè tout bagay sa yo. Donk, si w vle fè l konsa pa lwa legal yo, m disponib pou m fè l avè w. Paske menm ou menm ou konnen, moun ki di enfòmasyon yo pa ka kanpe pou wè l di yo sa. Si w te gen grenn nan dèyè w vre, m t ap gentan wè kòmantè w anba videyo Gandhi an ki kounye a la disponib sou Instagram. Ou menm ki fanatik ki ap gade la, al gade sou Instagram Gandhi 1. Tape l sou Instagram, n ap wè videyo a disponib kote 2 nèg yo ap pale, yo bay enfòmasyon sa. Gade ankò pou wè si nou wè kòmant atis, si atis la kòmante. Kòmant atis la, èske nou wè l? Nou p ap wè l, paske misye se yon lach li. Misye wè Pam TV ap byen pase gras a fanatik Pam TV yo ki kanpe tay dèyè l. Misye fistre, 10 000 abòne w genyen zanmi, enjoy a 10 000 abòne w, kite nou menm nou fè travay n ap fè a, paske se medya n ye. Nou pale de tout koze nou menm. Nou pa sèlman ap pibliye yon videyo, yon mizik. Mwen m gen anpil respè pou ou. Ay depi m tou piti m ap chante ti mizik ou. M renmen mizik Nwèl ou yo, m toujou gwo fan ou. Men, fòk ou gen limit gason. Fòk ou konn sa sa vle di yon medya, paske se yon medya n ye. Yon medya ka bay yon enfòmasyon. Yon medya gen, depi l gen agiman, depi l gen, depi l gen, depi sa l ap bay la, e si yo pale de ou antanke pèsonaj piblik li ka lage l. Paske se yon pèsonaj piblik ou ye. Depi w se yon pèsonaj piblik, yo ka di tout sa yo vle sou ou gason. Yo ka di bòz, yo ka di l verite, nenpòt sa l vle a. Donk, n ap ret tann ou. Epi fanatik yo pa sispann pataje videyo yo, paske m panse se nan pataje videyo ki fè l rive sou misye, e misye ka vin voye vant li anba videyo a. Tchaw! Sa. M rive nan yon lopital. Tout lopital yo vin modèn nèt. M annik parèt m antre anndan lopital la, lopital la di men ou malad wi ou menm. Sa k pi touye m nan, gon patnè m k al pase devan yon mòg, mòg la di men ou pa bezwen kontinye mache non, ou mouri deja. Yo, e sa m viv ak mo m yo gran. Mwen m poze m tou piti, m vle fè on albòm. Gansly di m ke m vle vann kochon konfiti. Karyè m pap piti, m te vle rap pou site Okay, men m vin rann kont ke menm mond sa pap sifi. Rap sou rad ak bon fanm s on bann tèks vid pou mwen. Mwen m fè teknik, tèks chik, rap kondo rele Jet Li pou mwen. M pa vin fè sa moun fè deja non, menm mwen m sezi pou mwen. E m ka fè menm Michel Martelly kite dread li pou mwen. Mwen m pa Alo, e sa m viv ak mo m yo gran. Mwen m poze m tou piti, m vle fè on albòm. Gansly di m ke m vle vann kochon konfiti. Karyè m pap piti, m te vle rap pou site Okay, men m vin rann kont ke menm mond sa pap sifi. Rap sou rad ak bon fanm s on bann tèks vid pou mwen. Mwen m fè teknik, tèks chik, rap kondo rele Jet Li pou mwen. M pa vin fè sa moun fè deja non, menm mwen m sezi pou mwen. E m ka fè menm Michel Martelly kite dread li pou mwen. Mwen m pa.